kòmanse tonbe guys. Move nouvèl kòmanse tonbe pou moun Meksik yo, moun k ap antre Meksik, k ap panse fè vwayaj Nikaragwa nan moman pou tonbe Meksik. E move nouvèl kòmanse tonbe, ok. E m te fè yon videyo kote m te bay yon nouvèl deja ki se pa t yon bon nouvèl, se move nouvèl. M ap toujou di nou sa guys, lè m bay nouvèl sa yo, se just pou m enfòme nou, ok. Se jis pou m enfòme nou, se pa pou m fè kè nou sote, se pa pou anyen. Se jis pou m mete nou okouran de sa k ap pase o Meksik. Ok, aktyèlman la, Meksik vle pran yon desizyon pou fè depòtasyon. Sa vle di gen anpil moun k ap antre aktyèlman la Meksik. Anpil moun k ap antre. Lè m di anpil moun nan, se pa sèlman Ayisyen, gen anpil lòt nasyon k ap antre tou o Meksik. Meksik kòmanse ap pran desizyon pou fè depòtasyon. Ok, e se pa mwen k di l, m pral mete videyo a pou nou, kote nou kapab wè, kote yo fè deklarasyon an menm, ke depòtasyon kòmanse ap fèt, paske se dè milye moun k ap antre pa jou o Meksik pou kapab antre Etazini. Ok guys, m te fè yon videyo deja kote m te pale de yon move nouvèl ki te tonbe pou Ayiti. Anpil nèg kòmanse fache, y ap di se dekourajman. Non, se pa dekourajman. Dayè, konsèy mwen, konsèy m ap bay sou rezo sosyo guys, se jis pou m kapab enfòme Ayisyen parèy mwen k ap chèche yon lavi miyò, k ap kite peyi Dayiti pou yo kapab al chèche yon lavi miyò, pou kapab ede fanmi yo. Se sa fè mwen menm pran desizyon pou m kapab enfòme nou de sa k ap pase guys. Lè m bay yon bon nouvèl, nou resevwa l an byen. Konsa tou, lè move nouvèl la tonbe tou, fòk nou resevwa l an byen. Se jis pou m kapab enfòme nou guys. So, yon nèg ki Ayiti la ki anvi antre Meksik, fè sa byen rapid, fè sa byen rapid guys. Pa rete ap chita gade, pa rete ap dòmi, fè sa byen rapid paske desizyon kòmanse ap pran, ok. E desizyon k ap pran aktyèlman la, se pa sèlman Meksik k ap pran desizyon sa, se yon desizyon k ap pran ant Meksik e Etazini. Ou konprann? Se de peyi sa yo ki toujou met tèt yo ansanm pou yo pran desizyon pou imigran k ap antre sou fwontyè a. So guys, mete konsonn nou nan senti nou, aji, aji rapid, paske pi bonè se granm maten. Ok guys, paske pèsòn nan nou pa ta renmen ke aprè, se aprè pou n ap di si n te konnen, ok. So, ann gade videyo sa guys, ann gade kote yo anonse nouvèl la, epi se desizyon ki pral pran trè, trè to. Anunciaron que van a deportar de manera masiva a los migrantes que lleguen en los próximos días a la frontera de ambos países porque dicen que esto ya no da más. Hace algunos días, cuentan las autoridades de México y de Estados Unidos, tenían en promedio 3.500 arrestos de migrantes que ingresaban de manera indocumentada a sus países. ¿Sabes cuánto fue ayer? 8.600 migrantes arrestados. Más del doble. Más del doble de lo que estaban teniendo en promedio en los últimos días. No saben todavía por qué finalmente cambió esta gran cantidad de migrantes. ¿Qué habrá pasado en sus países que finalmente haya hecho esto un verdadero colapso? Y en México y en Estados Unidos son masas y masas de personas que nuevamente están llegando hacia las fronteras de ambos países para entrar hacia Estados Unidos y solicitar asilo. Miren estas imágenes con la cantidad gigante de caravanas que han llegado desde Centroamérica particularmente y de países como Haití, Venezuela y también Colombia, al punto de que se han reunido las autoridades de México y Estados Unidos y han tomado una determinación muy, muy relevante que quiero compartir con ustedes. Ok guys, jan m di nou an, videyo sa, se pa pou m dekouraje pèsòn. Olye de dekouraje nou guys, se pou m kapab ankouraje nou pou m kapab aji pi rapid. Epi pou n kapab aji pi rapid, epi pou n kapab gentan fè sa n gen pou n fè. Paske trè to la, pral gen desizyon ki pral fèt, e sitou sou fwontyè Meksik. Meksik kòmanse mete men nan bagay la. So, move nouvèl, move nouvèl, guys, pa dekouraje, fè sa n gen pou n fè. Ok guys, n ap wè sou yon lòt videyo. Ciao.